Mwen resevwa yon pakèt kòmantè dizan ke Bed, nou pa di w abiye pou mache toutouni, men nou di w abiye pou parèt pi elegan, paske abiman ke w itilize yo, yo vyeyi w, tandiske w se yon jèn fi. So, nou rankontre yon pakèt fanm ki legliz, men sepandan abiman ke yo mete, li tèlman epouze fòm kò yo, se kòmsi se de moun kòmsi k ap abiye pou atire. Ok? Gen diferans ant abiye pou atire moun e abiye pou pwòp. Mwen menm mwen pwone abiye pou pwòp. Ok? Abiye pou mache avèk yon pwopwete, se sa ki esansyèl pou mwen menm. Paske mwen menm, mwen pa baze sou fason ke m ap abiye, fòk fòm mwen parèt. Paske pou mwen menm, li pa nòmal pou yon fanm abiye pou tras kilòt li parèt. Ou konprann? Nan rad ke l ap mete a, pou devan l parèt, pati entim li parèt. Wi, gen de kretyen, mwen konnen ke nou kapab vle kategorize m avèk de kretyèn, pa egzanp, m konnen w se yon kretyèn, men gen de kretyèn ki elegant, ki atiran, tou sa. Tout moun pa bezwen abiye menm fason.